Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap swiv videyo sa ke Eagle Prod 609 pote pou ou konsènan imaj flou lè w ap gade yon videyo. Donk, mwen menm mwen se frè René Mackenson di Kazo, jodi a se yon fyète pou mwen pou m pote ti pawòl sa pou ou. Kote ke nou pral di w kòmsi lè w moute sou chanèl YouTube nou ki se Eagle Prod 509, donk ou ta renmen gade yon videyo Eagle Prod 509. Lè w anèk antre w fin make Eagle Prod 509 epi w anèk ale w al klike sou yon videyo, w ap wè videyo a ka moute flou. Sa e pa yon gwo pwoblèm. W ap gade adwat telefòn ou a anlè, w ap wè 3 ti pwen, len anba lòt. W ap anèk pran dwèt ou, w ap mete sou 3 ti pwen yo, li pral vin ba w yon tablo k ap desann, yon tablo deskripsyon k ap desann anba videyo ke ou vle gade a. M kwè tablo sa gen apeprè 7 sijè ladan l, kote ke premye a se sinyale, dezyèm nan se kalite. Donk nou pa bezwen pale de lòt yo, se kalite a ke n bezwen. Gen de telefòn, kalite a tou moute avèk 144p, ki se yon fòma pou gade videyo a. E gen de tou ki tou monte sou 240. Mentnan, ou ale ou fin peze kalite a, li fin ba w, kounye a la fin ba w yon lòt dezyèm tablo ki genyen 144p, ki genyen 240p, ki genyen 360 e 480 jiska 1080. Kounye a mwen vin di w, mwen konseye w nan videyo ke w vle gade a, si w pa vle gade imaj la pou l parèt flou, ou vle imaj la parèt klè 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 ke jan ou vle l la, ke jan yo te choute l trè pwofesyonèl la, mwen konseye w pran apati de 360p jiska 1080, sa depan de ou menm. Se swa w pran 360p oubyen w pran 480p oubyen w pran 720p oubyen w pran 1080p. Alò nou di w mèsi pou ekout ou e pou konpreyansyon w. Mwen se frè René Mackenson e Dikazo. Ankò e jis e like videyo a e kòmante tou sa epi pataje epi ede Eagle grandi paske m kwè nan ou e se ou menm k ap rann ke m dwe vin sa m vle ye a. Mèsi anpil. Se te ankò.